Pode falar que eu cheguei. Cheguei, chegando. Cheguei! Bonsoir tout moun! Se Kelida Gina. Nan videyo jodi an, m vin avèk yon bèl sijè pou nou. Ou ka deja wè tit videyo a ki se Sisina ki rale lajan. Sisina, si w gen yon pa ka mouri pòv. Ou ta renmen konn sisin sa yo pa vre? Pa bliye abòne ak chanèl la, peze ti bouton wouj ki anba bò nonm nan, bon, anba bò Kelida Gina, ok, wap aktive klòch notifikasyon an chak mwen mete yon videyo pou kapab jwenn li, ok. Banm diw ankò, pafwa YouTube konn kanpe sou stil li pa voye notifikasyon pou abòne m yo, pou cheri doudou m yo, lè sa yap reklame Gletchini ou pa mete videyo, Kelida Gina ou pa renmen ou pa mete videyo humm men sa wap fè swiv mwen sou Instagram ki se Kelida Gina chak mwen poste yon videyo mwen deja avize sa sou Instagram lè sa ou pap rete depan de notifikasyon YouTube sèlman wap deja konnen ke m poste yon videyo wè ou ta renmen konnen si sin sa yo pa vre vini avèm nan videyo a. Pou premye sin nan, gade si nou wè map gade la se ke mwen ekri yo nan yon kaye ok premye sin ka fè w konnen ke w paka mouri pòv sin ki renmen lajan ki se kaprikòn wi kaprikòn si w fèt 22 desanm pou rive 20 janvye konnen ou se kaprikòn. Kaprikòn se yon siy ki renmen lajan, se yon siy ki renmen kouri dèyè rèv li, kòmsi se yon siy kòmsi ki fokis dèyè sa l vle an ok. Kaprikòn se yon siy ki genyen 3 zye m ka di ok, li gen yon zye ki wè pi lwen ke 2 sa yo li genyen an ok. Kaprikòn wè, Kaprikòn wè. Capricorn deja wè vil devan ok Capricorn mèt poko kòmsi poko rive nan futur la men deja ap imajine men kòman sa ap ye men kòman sa ap ye men kòman sa ap ye Capricorn pa dakò rete sou kont moun Capricorn santil alèz ok lèl gen lajan nan menl li ka fè sal vle ok sal gen bezwen Capricorn santil byen lèl gen kòb nan bous li gade si w se Capricorn kap gade video m nan la demantim si se manti map fè ok. Capricorn kyè de demenl Capricorn fikse Capricorn waw wè si w gen sin Capricorn li difisil pou mouri pòv ok m pral baw kèk egzanp de moun ki genyen sin Capricorn ok nou pral pran pou yon ayisyen ki se Izolan wè Izolan fèt 24 desanm ok nap pran dezyèm moun ki se Philippe Dodard li se yon ayisyen tou ok. Capricorne renmen travay, Capricorne konnen egzakteman kisa l vle, Capricorne renmen pou vi l an mouvman, Capricorne pa dakò pou l chita yon kote kòmsi non, Capricorne renmen bagay yo chanje detanzantan nan lavi l. Wè, demanti m di m si w se Capricorne ou pa gen sa yo lakay ou demanti m. Ou gen. Dezyèm siy nou genyen se Lyon! Lyon! Wi! Si ou fèt 23 jiyè pou 22 out, ou se Lyon! Lyon renmen lajan, Lyon renmen libète, espesyalman libète finansyè. Lyon santi l alèz pou l ap ede yon lòt. Lyon santi l byen pou l ap rale yon lòt. Ou ka konprann? Menm bib lan di konsa ke lè wap ede yon lòt moun Bondye beniw plis pou ede yon lòt ok tout wap resevwa plis tout wap bay moun e konsa wap resevwa plis tou ok wap ou gen tout chans pouw gen kòb depi ou se lion lion pa dakò pou menl anba nan nan lion santil pi byen lè menl anlè se menl anlè pou toujou bay moun siw gen sin lion li difisil pou mouri pòv. M pral baw yon egzanp de sin lyon ki se Jennifer Lawrence ok èske m dil byen bon m pa konnen ok li se yon amerikèn li se yon aktris tou nou ka tcheke li sou sou google pou nou kapab gade kòman vil te ye kòman li eklate kòman kòman tout sa yo te kòmanse ok e pou Twazyèm siy nou genyen ki se Belye! Belye! Si ou fèt 21 mas pou 20 avril, ou se Belye. Se yon lòt siy ankò ki renmen lajan. Belye pa dakò, kòmsi Belye pa santi l alèz pou l fè 24 è tan chita lakay li san l pa fè anyen. Non, non, Belye konnen Belye ap tou malad paske li renmen lè vil an mouvman li renmen kòmsi lè lap fè mouvman pou lap panse pou kòmsi de tanzantan gon lòt bagay kap kap rive nan lavil kòmsi rive nan lavil kòmsi m te ka sou fòm sou fòm m te ka di benediksyon e de tanzantan bagay yo ap ogmante yon gon lòt chanjman kap fèt nan lavil paske se konsa sa belye santi l byen wè si w gen sin belye ou gen tout chans pou w gen. kòb, yon fwa ke ou fokis, ou kwè nan tèt ou, pa pran bagay yo alejè ti chouchou. M pral ba w yon lòt egzanp de Belye nou genyen ki se yon star, ki se Lady Gaga. Wè, nou ka tcheke ankò sou Google pou nou kapab gade kòman vi moun sa yo te ye, kòman yo rive nan lavi yo. Wè, si w se sin Belye, fè m konnen an kòmantè, èske ou pa konsa vre? Èske ou dakò chita lakay ou san w p ap fè anyen? Non, non. Si w se Belye, di m sa, fè m konnen an kòmantè, demanti m si m ap fè manti, ok? Belye se yon sin ki pa timid. Li pa, kòmsi li pa pè nan sa l vle fè. Li pa pè, li pa pè kòmsi envesti. Li pa pè kòmsi depanse sa pou l reyalize yon ki pi gwo. Paske li fokis nan sa l ap fè a. Sa pa enpòtan pou li si l ka pèdi, pa egzanp, sa. Men non, non, men li gentan konnen, li pa sèlman wè sa, men li wè kòmsi avèk si l envesti sa, li ka reyalize yon lòt ki pi gwo. Se konsa Belye wè vi l. Ou gen tout chans pou gen kòb si w se Belye, mon amour. Wè. Katriyèm sin nou genyen ki se Toro. Si w fèt 21 avril pou 21 me, konnen ou se Toro. Toro se yon sin ki renmen lajan. Se yon sin ki sèlman panse ak sa l vle genyen. E se yon sin ki detèmine, ok? Li se yon sin ki detèmine, li renmen sa k bon, li pè pèdi sa l genyen. Sa l te deja kòmsi soufri pou l reyalize, li veye l anpil, kòmsi li pran swen l anpil pou l pa pèdi l. Paske li p ap janm dakò sa l genyen pou l pèdi l, okontrè l ap chèche plis pou l mete sou sa l genyen an. Si w se towo ou gen tout chans pou w gen lajan. Ou gen tout chans pou gen kòb. N ap pran yon egzanp pou sin towo ki se Daniel Alves, ok, ki se yon foutbolè brezilyen, li fèt 6 me. Ok, ou ka moute sou Google toujou pou w ka gade kòman vi Daniel Alves te ye, kòman Daniel Alves avanse e kisa Daniel Alves ye kounya la. Wè. E pou senkyèm sin nou genyen ki se Vèso. Wi! Vèso! Si w fèt 21 janvye pou 18 fevriye, ou se Vèso. Prete atansyon ak tout sa m pral di yo pou di m si w se Vèso, si w pa genyen sa yo lakay ou. Oho! Se yon sin ankò ki renmen, se yon sin ankò ki genyen yon tèt fantastik, ok? Kon l dekouvri ke, kon l dekouvri sa l ta vle fè nan vi l, kon l dekouvri sa l ta vle fè nan vi l, li gen yon pakèt panse, yon pakèt ide pou l wè kòmsi ki chemen l ap pase pou l reyalize e sa l ta vle a. Kòmsi li fè tèt li travay, li, waw, epi li fè tèt li travay, li fokis, kòmsi li pa gen yon sèl chemen, li gen pwen A, li gen pwen B, li gen pwen C, jis kòmsi pou l reyalize sa l bezwen an. Paske sa l bezwen an fò l fè l, ok? Paske se yon sin ki fokis, ok? Wè, ok, si w genyen sin Vèso, ou gen tout chans pou gen money, pou gen kòb, ok? M pral ba w yon egzanp de, m pral ba w yon egzanp yon moun ki genyen sin Vèso, ki se Cristiano Ronaldo, ok? Tout moun la konnen Cristiano Ronaldo, wè wè! Ok, pou sizyèm ki se, pou sizyèm sin nan, ki se Scorpion, Scorpion, wi, Scorpion! Si w fèt 23 octobre pou rive 22 desanm, 22 novanm, sorry, si ou se Scorpion, ok? Scorpion se yon sin ki renmen lib ak pwòp lwa pa l. Ok, Scorpion renmen vwayaje, Scorpion renmen mete l nan afè yon lòt. Pa egzanp, Scorpion renmen kòmsi la si sa ap fè yon bagay, Scorpion bezwen kòmsi bezwen ede l, kòmsi bezwen bay ide pa l. Men kòman w ka sòti? Scorpion kòmsi toujou wè kòmsi pou l ouvri chemen pou yon lòt, ok? Yon moun ki bezwen ouvri chemen pou yon lòt, li, kòman w pral fè pa gen kòb? Kòman w pral fè pa genyen tou? M pral ba w yon egzanp yon pwofesè ki gon sal, ki gon sal plen elèv. Elèv sa yo toujou ap poze kesyon, yo toujou bezwen konnen. E pwofesè sa l fè, l toujou ap chèche, ap fè rechèch pou konnen, pou l bay elèv yo. Lè sa a, tèt pwofesè sa pa ka fouti pou l pa di m pou l pa gen anpil bagay ladan l, paske se li k ap chèche. Se li k ap chèche pou l bay, kòmsi m te ka di se li k kontè a, pa vre? Wè. Sa vle di si w gen sin skòpyon, ou gen tout chans pou gen kòb. Si w se sin skòpyon, fè m konnen anba videyo sa èske ou pa genyen sa yo lakay ou. Ok, se tout videyo sa m te pote pou ou. Pa bliye abòne ak channel la. Kite yon like nan videyo sa pou mwen. Avan w kite videyo sa, m ap fè w konnen ke si w ap viv Santa Catarina, Joinville, m ap kite adrès Derrick Shop pou ou, ok. M konnen Ayisyen renmen bèl bagay, yo sansib pou ti fresh yo, pa vre? Pase la, gen pou fanm, gen pou gason, gen rad, gen bèl valiz, bèl bagay nèt, ok. M gade si m ka kite kèk videyo la pou nou, pou kapab wè kòman sa ye, e m ap kite adrès lan tou. Pase la, pran sa w bezwen, ok. Wè. Pa bliye di se Kendall China ki voye w. Bye bye. Ciao.